de kolaborasyon sa? Tout moun ki fanatik mizik, tout moun ki konn mizik dwe fyè de kolaborasyon sa. E si yon moun pa fyè oubyen l pa renmen l? Li pa konn mizik, ann ale. M santi m onore pou m travay avèk Roody. E lè l te pran m, li konn poukisa l te pran m, paske se tenb vokal sa l t ap chèche, se pasyon sa l t ap chèche, se fanm sa l t ap chèche, tout l'histoire que j'ai derrière moi, tout l'histoire que j'ai derrière moi, tout l'histoire que j'ai derrière moi. Paske y a pas que ma voix, ma voix est venue avec mon expérience. Vwa m, lè w tande vwa m sou yon mizik, ou pa vin tande yon moun ki just ap chante. Chak mizik, yo gen ton yo, yo gen level yo, yo gen pasyon pou mete ladan yo, epi yo gen des histoires cachées derrière la voix. Et l'histoire que j'ai dû raconter sur la chanson, m panse ke se, m pa panse non, m konnen ke se sa Roody t ap chèche menm, et j'en suis très fière. M santi m fyè anpil. Ou si ke w delivre, e tout moun ki fanatik Zile, ki fanatik Annie, dwe fyè de kolaborasyon sa. Tout moun ki fanatik mizik, tout moun ki konn mizik dwe fyè de kolaborasyon sa. E si yon moun pa fyè oubyen l pa renmen l? Li pa konn mizik, ann ale. So m pral a Rutshelle. Lòt moun m pral avè l, Misty Jean. Misty Jean, fanm total kapital, l ap chante, l ap danse, l ap mete sèn nan an dife. Nou 3 cheri, n ap pote twofe a vit vini Ayiti. Ok. Donk top 3 se Anal, blablabla. Èske Annie gon anbisyon politik? Non. Mizik ak politik pa mache ansanm. Mwen se yon atis. M se yon atis ki renmen peyi l. M se yon atis ki ta renmen lè m rive Ayiti pou m ap mache chante tout kote, pou m pa oblije ap monte avyon, pou m al, lè m ap sot Okap, m pral Okay, m oblije se avyon m monte oubyen elikoptè. Se pa sa m vle. Mwen vle yon peyi, mwen vle yon zile kote ke tout moun ka viv an pè. Kote ke wi nou tout gen dwa pa gen gwo, men nou tout gen ti mwayen pou nou viv. Men koze politik la, jamè. Yo ka ekri sa pou mwen, nwa sur blan, m pa politisyen, m pa pral nan eleksyon, non, ça ne m'intéresse pas. La musique me suffit, ma famille, j'ai Loulou, j'ai ma famille, j'ai une très belle famille. M gen tan pou m viv pou fanmi m. Men Ayiti, toutotan, tout sa m ka fè pou m mete men m nan pat la, pou m ede konstwi Ayiti ke m reve a, anvan m mouri, pou m kite pou Loulou, pou l kite pou pitit, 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 m ap fè l avèk tout kè m. Men, je n'ai pas des ambitions politiques. Apiye w sou mwen se nouvèl kolaborasyon w gen avèk Roody, l ap mache trè byen, kòman feedback yo ye? Kòman sa rive sou ou? Se mizik la wi. Se mizik moman an. Tout moun se ap, m di w menm Loulou ap chante men Loulou pa di apiye w non, Loulou konprann, Loulou konprann lavi vit. Li di pa piye w sou mwen. Pa piye w sou mwen. E ou konprann langaj la? Wi, m konprann, wi, wi, wi. Apiye m se youn nan mizik ke m panse Roody te ban m chans. Mwen santi m vrèman onore paske Roody se yon moun ke m ap gade depi an 2008. Mwen wè tout pakou Roody. Se yon moun mwen gen anpil respè pou pakou li kòm atis e li travay di anpil pou l rive la jodi a. M santi m onore pou m travay avèk Roody. E lè l te pran m, li konn poukisa l te pran m paske se tenb vokal sa l t ap chèche, se pasyon sa l t ap chèche, se fanm sa l t ap chèche, tout l'histoire que j'ai derrière moi. Paske y a pas que ma voix, ma voix est venue avec mon expérience. Vwa m, lè w tande vwa m sou yon mizik, ou pa vin tande yon moun ki just ap chante. Chak mizik, yo gen ton yo, yo gen level yo, yo gen pasyon pou mete ladan yo, epi yo gen des histoires cachées derrière la voix. Et l'histoire que j'ai dû raconter sur la chanson, m panse ke se, m pa panse non, m konnen ke se sa Roody t ap chèche menm, et j'en suis très fière. M santi m fyè anpil. Ou si ke w delivre, e tout moun ki fanatik Zile, ki fanatik Annie, dwe fyè de kolaborasyon sa. Tout moun ki fanatik mizik, tout moun ki konn mizik dwe fyè de kolaborasyon sa. E si yon moun pa fyè oubyen l pa renmen l? Li pa konn mizik, ann ale. Kisa yo fè l? E men lè yo kanpe tou, yo pa krache sou travay ankenn lòt moun, men pito yo fè ti blag pou kenbe bagay lan cho, pou vide ti dife, ti, e nou pasyan ak tout lòt moun ki bezwen tan pou yo kapab grandi sou zile a. Lè Zile ap jwe spektak li yo, gen anpil ti pawòl ki lanse, gen anpil ti pren k ap tire, gen de moun k ap idantifye de moun, gen de moun k ap fè de entèpretasyon, y ap, m ta ka di, alime bagay yo sou rezo a. Kesyon sa yon ti jan pèsonèl. Anpil fwa, moun yo souvan fè referans a Kadilak. Lè w sou sèn, lè w ap pale, eksetera, lè w ap chante. Ant Annie ak Kadilak, pou listwa e pou laverite, kisa k gen ant ou menm ak Kadilak? Èske te gen yon kèlkonk relasyon? Si wi, sa bagay lan ye? Tou pwofite di moun yo sa bagay Kadilak la. Laissez les morts ensevelir les morts. Konsa sèlman w ka reponn. Men ou di l desann sou pye bwa a, èske se avè l w ap pale? Nixon, kite moun nan mouri mouri l non. Annie, jodi a ou pa sou takinen, pa vre? Non, je vais pas continuer avec ça. Wideline pa dakò. Wideline di, nou n ap rete klasik. Bon m di w sa ki fè mwen pa deside rantre nan koze kontinite pou n ap voye pwen, voye monte, voye desann nan. M santi ke nou rive nan yon pwen kote ke moun yo kòmanse get, yo kòmanse ap pran bagay lan, mennen l nan vyolans. Twò pèsonèl. Mwen wè, mwen te twouve ke gen yon moun ki kite yon kòmantè ki di ke pou mwen avèk Rutshelle, Rutshelle se sè m. Se yon moun ke m renmen anpil e li ap fè nou chak kado yon grenn bal. M panse ke bagay lan kòmanse rive two lwen. Non, kiyès ki di sa? De moun k ap pale sou, wi, wi, sou entènèt la. M panse ke bagay la kòmanse rive two lwen, men sèl bagay ke m ap di, pa gen ankenn dife ou wè ki fon gwo boukan ki pa t gon kote yon moun t ap soufle l avan. Pa gen pèp, mwen m pa moun, m pa moun ki annuiyan. M pa janm annuiye moun konsa konsa. Si w wè mwen lonje dwèt mwen sou yon moun, si w wè m mòde yon moun, se paske l foure men l twò fon nan bouch mwen. Paske j'ai des dents. M se yon granmoun, m gen dan nan bouch mwen. Pa pran plezi w ap foure dan w nan bouch mwen, foure dan w nan bouch mwen, w ap fè l timidman epi w panse ke mwen m p ap annik krip m mòde l, aprè m lage bout dwèt la atè a. Men, mwen redi l ankò. M pa mechan. M jis konnen kijan pou m pwoteje tèt mwen. Je crois que la vie, il y a des limites dans la vie. E m rive nan limit mwen an. Je mets la barre. Donk, a pati de jodi a, nou p ap vrèman wè yon Annie k ap takinen, bay fawouch sou stage oubyen? Fawouch ou di wi. Sa se yon lòt bagay. Gon moun ki di, Annie pè fawouch. Je vais pas être méchant. Èske w pè fawouch? Non, m te lekòl lycée jeune fille, m te lekòl lycée Jean Marie Vincent. Timoun lycée konn pè fawouch, pitit. E ou bay ti fawouch ou, Annie? M pa, je ne sais pas. Si tu me cherches, tu me trouves. Pa chèche pou pa jwenn mwen. Annie, ban m retounen sou kesyon konpetans, konn chante, etc. M te prevwa poze w kesyon sa a. Annie Alerte konnen gon konkou entènasyonal k ap fèt. Ok. Li genyen pou l chwazi 3 fanm ki pou al reprezante Ayiti, enkli ou menm. Ban nou lòd de yo. Oh! Annie Alerte konn fè l deja. Arèt Joel. Depi a 14, 15 an Annie Alerte ap fè l. So, wi, m t ap mete Annie Alerte an premye pozisyon. Gade, m deja konnen m t ap pran sa klè. Men si m gen 2 lòt fanm, mwen t ap mete bò kote m, kote ke m konnen m san limit ak yo, kote ke m konnen pa gen pa genyen la, m t ap pran Rutshelle Guillaume, Miss Ti Jan m ale. M t ap pran Rutshelle Guillaume pou fason l batay, pou moun li ye, pou lyon ki anndan l lan. Paske s on fanm, mwen menm mwen wè l ak zye m. Ok? Mwen grandi m ap gade Rutshelle k ap fè l. Nou te nan Haïti Cœur de Femme ansanm, m konn ap gade Rutshelle k ap soti travay nan airport, ki gen pitit li pou l al mennen lekòl, ki gen pitit pou l ap mennen lopital, pou l gen tout lòt bagay l ap fè epi l still kontinye yon atis. Se di ke pou m al goumen, m pa t ap kite Rutshelle dèyè. Nan nenpòt sans. E ou konn yon moun.